Ariel ap, se Ariel k ap dirije la, kote m ap pale avè nou la. Kèlkeswa desizyon k ap pran pou peyi a, premye moun blan kontakte se Ariel. Si Ariel gen pou l pale a minis li yo, l ap fè yon konferans sou Zoom, epi l pase enstriksyon l epi yo aji. On nèg ki ka demanti m monte la vin demanti m. Bon m ba on nèg defi vin demanti m. Premye sa w ap gen pou vin avè l, lèt demisyon an. Dezyèm bagay, videyo kote l te di l demisyone a. Prensip pa yo. M pa konprann. M vrèman pa konprann poukisa se pèp defavorize a k ap pran frap toujou. M pa ka konprann poukisa se moun Lasalin, moun Site Solèy, moun pòv yo k ap pran bwa toujou nan bouda yo, mesye. Men pouvwa a la, men palè a la, pran palè a, mesye. Si se pouvwa nou bezwen pran, men l vid. Atansyon mesye, gen zye k ap gade nou. Ah, bravo Evens, m bat yon bravo pou Evens. Evens officiel di Ariel pa janm di l demisyone. Pou moun k ap pale yo, yo voye Ariel ale, bullshit. Nou kite yo pran misye nan men nou, y al mete l yon ti kote friz. Epi l ap dirije a distans, l ap byen manje. Ou wè la, m ba nou defi, lè nou pral gade l k ap pale ankò vizaj li ap chanje. Vizaj li ap chanje. E nou pa konn ki kantite bagay li gen ki gentan tranzite. Nou pran nan kou yo menm jan. Yo vini yo fout nou senaryo pou yo sòti avè l. Yo fout nou senaryo pou yo sòti avè l. Mesye, pran pouvwa a mesye. Nou te di pèp la se pouvwa n ap vin pran ke nou pran l. E pou yon nèg vin pale avè nou la konsa, fòk nèg la pa pè mouri. Fòk nèg la ret chita lakay li Ayiti. Nou pa lòt kote. Nou Ayiti cheri. Si nou tande, si nou ta tande m pa la ankò, pa kriye pou mwen. Tande tout sa m te konn ap di yo paske nou gen pou n wè yo yonn aprè lòt. Yo pa t janm vin di nou se mwen ki te fè tèks de lwa pwoteksyon konsomatè. Jodi a men gen gwo inivèsite, Djòl Loulouz ap gen pou l pale sou sa avè nou. Men gen gwo inivèsite Ozetazini ki di nou men ki kalite diri y ap vini avè yo ba nou manje. Mwen menm kòm pitit sòyèt, m te ka rive nan palman m vag sou nou. M rive m fon pwoteksyon de lo, m fon tèks pwoteksyon konsomatè. Mwen mande nan tèks de lwa fòk gon laboratwa pou n analize tout sa n ap manje. Tout medikaman n ap pran, tout sa n ap bwè, fòk gon laborat, mwen wè l. Nou kite moun yo fè nou konnen m pa t nan avantaj nou. Yo pa janm vin di nou, nèg sa vini, li fè tèks de lwa, li prezidan komisyon afè sosyal, li kontwole ona, li kontwole yon seri de bagay. Se mwen k kòmansa batay sa yo. Se batay mwen nèg yo pran pou yo fin avè l. Jodi a nou pa poze tèt nou kesyon poukisa mouvman k ap fèt yo al atake byennèt sosyal. Mesye, poukisa mouvman k ap fèt yo al atake byennèt sosyal? Espas sa yo dwe sekirize paske se anndan espas sa yo dosye nèg k ap fè trafik ògàn yo, se anndan espas sa yo ankèt k ap mennen yo se la yo ye. Nou pa gen dwa pran yo pou n kite yo pran yo nan men nou. Sa vle di nou tou pa konnen moun k ap fè trafik ògàn nan peyi an mesye. Nou tou pap konnen kiyès kap fè trafik ògàn paske nou pran dosye sa yo nou fout tout nan lari. La mafya antre nan mitan nou, li enfiltre, li pran dosye l.